kay la. Oh! Zen m yo, kòman nou ye? Nou konn kiyès li ye deja, se animatè pa w la. Alò fò m di nou, ou branche cho moman an, Zen yè cho, avèk, alò fò m di nou, Abraham, nou pral pote bon, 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 bon zen pou nou, jan nou konn di bagay la, ansyen bon zen, bon bagay, slogan moman an. Bon, jodi a, avan m pote zen an pou nou, nou pral pale, paske nou konnen, nan Zen yè cho, wi nou pote zen pou ou, men nou vle tou pote yon seri de enfòmasyon ki kapab ede etchenmay la amelyore, grandi, sitou nan domèn animatè radyo a. Nou menm nou fè yon kowalisyon, nou met tèt ansanm, nou kreye yon platfòm kote animatè radyo yo, nou gen pouvwa nan men nou, nou kapab jere bagay yo jan nou vle, donk, e jan yo dwe jere a tou, se pou sa ke nou menm nou fè kowalisyon sa a pou nou kapab ede etchenmay la devlope. Donk, gen anpil moun ki kite de kòmantè, cho a grandi, cho sa a se yon cho ke moun tande atravè lemonn, tout kote, atravè lemonn, tande Zen yè cho. Nou gen moun Tigwav, moun Grangwav, nou gen moun nan Nò, moun nan Sid, nou gen moun Jeremi, nou gen moun Pòtoprens, n ap salye moun Kenskòf yo, moun Kanperen yo, n ap salye moun nan 10 oubyen 12 depatman peyi a, oubyen komin, seksyon kominal yo. Tout moun branche, lemonn antye ap tande nou la a. Donk, nou te vle pran tan sa a pou nou salye moun sa yo e reponn a kèlke kòmantè. Anfèt, gon kòmantè ki vini ki di, ki mande m, alò, kijan w fè pou vin on bon oubyen on gwo animatè radyo? Enben, kesyon sa a, fò m di nou, se la a ke tout bagay kòmanse. La a. Depi w gen sa a nan tèt ou, ou deja chanpyon. Tout bagay la kòmanse avèk on mantalite sipèsta. Fòk ou panse w se on atis, paske on animatè radyo se on atis, fòk ou konnen ke w se on atis. Dezyèm règ la, fòk ou konnen tou kijan pou jere mikwo w. Paske mikwo a, se li ki pral fè ke règ nimewo 1 an aplike pou w kapab vin on sipèsta. Donk, fòk afè pou w ap pale nan mikwo gratis la, pou w ap di wi, entèl, tèl atis lage on mizik la, mizik la bèl, e tèl djaz lage on videyo la, pou gratis, bagay konsa, ou pa janm dwe fè sa, sinon ou pral rete on ti animatè. A wè, Abraham, wa koupe sa pou nou, wa koupe sa pou nou. So, afè pou y ap voye mizik pou ou sou WhatsApp oubyen pou y ap ekri yon seri de bagay, kominike de près, e ke tèl mizik ap soti tèl lè ak tout videyo, bagay konsa ou pa sipoze resevwa yo. Se de, dayè afè resevwa mizik pa sou email la oubyen sou WhatsApp la, bagay sa, m kanpe sa sèk. Kounye a gen 3 kote mwen resevwa mizik. Swa w voye l pou mwen sou Cash App, swa w voye l sou Zelle, swa w voye l sou PayPal. Se 3 kote sa yo sèlman, dayè aplikasyon sa yo mache pi byen ke afè de WhatsApp, Facebook, e Gmail, bagay sa yo pa mache byen. Se Zelle, Cash App, PayPal, 3 sa yo toujou mache. Toujou, toujou mache. Dayè, ou pa ka yon atis pou w vle devlope anndan etchenmay la pou w ap rele tèt ou MC Pipich. Ou pa ka yon atis ou yon DJ pou w ap devlope tèt ou, pou w rele tèt ou DJ Bòkyè. Gon prensip, gon minimòm pou w genyen pou w kapab aktif nan etchenmay la. Ou pa ka rele tèt ou DJ Tòkèt. Ou konprann? So, fòk gon nivo, gon non atis pou mete pou ki pral kreye yon imaj. E nou menm, nan Zen Yè Show, nou ede atis yo devlope tèt yo avèk yon pwomo. M toujou di atis yo sa, nou bezwen pwomo, nou pa ka jis ap pede lage mizik pou gratis. Mizik pa fèt san pwomo. Afè pou ap voye mizik bay zanmi w, voye mizik bay tout lis kontak ou, bagay sa yo se le tan, sa se tan ansyen. Kounye a si w vle voye mizik ba nou, nou gon kòd pwomo, nou gon pwomo ki rele Woule Woulo w. Kote nou pral woulo w. A wè, nou pral woulo w maten, midi, swa. Nou gen 2 plan. Premye plan, 250 dola pa mwa pou nou kapab woulo w. Alò, n ap woulo w kanmenm, hein. Ke se nan mizik la, ke se nan lajan an, n ap woulo w kanmenm. Woulo, woule woulo w la li menm, kisa l ye? Se ke w voye mizik la ba nou, epi nou menm nou pral woule l, nou pral woule l, nou pral woule l, nou pral woule l pou ou. 250 dola. Dayè, depi m ba w, depi m ap pale de pri, lè m ap pale de pri, mwen vle w konnen ke pri yo toujou an anglè. M pa pale lòt lang ke anglè lè m ap bay pri. Afè m ap pale kreyòl lè m ap ba w pri a, bagay konsa pa egziste. Alò, m ka di nou tou, nou gon dezyèm plan, 55 dola pa mwa, sa se arabè, nou ka woulo w, nou ka pa woulo w. Men pou 55 dola, m ka plis di w ke nou p ap woulo w ke n ap woulo w. Men n ap woulo w kanmenm. Bon, jodi a, m p ap rete twòp, se sa m te pote ba nou. Nou vle devlope endistri mizikal la, etchenmay la, n ap devlope l, nou pral pote solisyon pou li. Nou la pou nou travay. M ap di nou a trè byento, animatè pa w la. Alò fò m di nou, ou te branche Zen Yè Cho. Kot bagay sa te la?